Anonymous se yon kolektif de hacker san yerachi predefini, nenpòt moun ka yon Anonymous depi w pataje valè yo. Ce sont des hacktivistes, hacker activiste, jeu de mots, né an 2003 sou la platfòm 4chan, se yon fowòm anonim pou pataje imaj. Donk, nenpòt moun ka fè yon videyo siyen Anonymous. Yo gon logo, yon mask, V pou Vendetta, sòti an 2005, men slogan yo. We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us. Yo sipòte plizyè òganizasyon tankou Black Lives Matter, Occupy Wall Street. Anonymous defann avan tou libète dekspresyon sou entènèt e nan lavrè vi, se an 2008 tout moun ta pral dekouvri yo pandan yon atak oprè de legliz de Scientology. Si w enterese konn kisa l ye, w ap jwenn yon lyen nan deskripsyon ki pale de sa. Men kòman sa te kòmanse, Le 15 janvye 2008, gon blòg ki poste yon videyo sou paj yo kote Tom Cruise ap vante les mérites e fè l'éloge de l'église de Scientology. E qu'est-ce qui est arrivé? Yo voye yon òdonans de sesasyon pou vyolasyon dwa dotè, ou pa gen dwa poste videyo m san m pa ba w dwa pou sa. Les utilisateurs de 4chan kontratake byen rapid, bim, bow! Etanke defansè libète dekspresyon, yo wè sa s on atent li ye. Yo lanse le projet Chanology, yon seri datak enfòmatik du genre canular téléphonique, atak DDoS. Kisa DDoS la? Se yon atak pa deni de sèvis ki gen pou bi rann yon sit entènèt endisponib pandan plizyè zè ou menm minit. Suivi de manifestasyon nan plizyè grand vil atravè le mond. Se menm moman sa ke yo t ap tou remake ke tout manifestan yo arbore le fameux masque V pour Vendetta. Anonymous se premye sipè konsyans ki kreye alèd dentènèt. Pou konprann filozofi mouvman an, se tankou yon gwoup dwazo. Kijan w fè konnen se yon gwoup? Enben, paske yo prale nan menm direksyon. A nenpòt kèl moman, yon zwazo ka rejwenn oubyen kite gwoup la. An 2016, Anonymous lanse Cyber Guerrilla. Kisa l ye? Se yon rezo IRC, réseau de discussion relayé par Internet, inikman aksesib pa Tor. Tor, Dark Web, Dark Web, Tor, m panse n ap konprann. Rezo a pèmèt prezève anonima itilizatè yo, donk ou p ap ka konn ni dekouvri adrès IP pèsonn. Se platfòm sa ki sèvi kòm plak tounant pou lè yo bezwen òganize pwochen kou yo. Objektif Cyber Guerrilla se founi bon jan resous enfòmatik tankou yon rezo de kominikasyon sekirize nan bi pou fasilite tout echanj k ap fèt otou de manm yo. Yon sosyete ki lib, yon mond à l'abri du besoin, san opresyon, san inegalite, san rasism, san yerachi kote pouvwa yo pataje a par egal. Se sa Anonymous ap chache. Se pa yon òganizasyon, ni yon kèlkonk klèb, li enposib pou rejwenn li ofisyèlman. Pa gen chèf, pa gen yon frè w ap bay pou ou antre ladan l, ni klasman. E pyès mwayen de kominikasyon inik. Divès fòs de lòd pwosede ak prezime arestasyon diferan manm. An desanm 2010, lapolis neyèlandèz arete yon jennonm de 16 an akize datak pa deni de sèvis anvè PayPal, Visa, Mastercard. An janvye 2011, lapolis britanik arete 5 òm aje ant 15 e 26 zan, sispekte dèt manm di gwoup. Yo te siprime 20 000 kont Twitter ki te pou Daesh, yon òganizasyon Eta Islamik, teyoris, tou sa. Brèf, m panse nou konn sa k Daesh. More than 20,000 Twitter accounts belonging to ISIS were just taken down by Anonymous. This is only the beginning. ISIS, we will hunt you, take down your sites, accounts, emails, and expose you. From now on, no safe place for you. Daesh la. Yon aksyon ke gouvèneman federal te fòteman kondane paske selon yo menm, se konsa yo te konn ap espyone teyoris sa yo. Des justiciers quoi, k ap evre pou yon mond meyè, avèk konpetans yo genyen dan nouvèl teknoloji nan enfòmatik, tout sa. Poukisa m deside pale nou de Anonymous kounye a? Se paske depi 5 lane, se te silans total, blank, blank, blank! Silans! Swit avèk pil evènman ki sot ap dewoule dan lemond la, lanmò George Floyd, plizyè manifestasyon nan diferan grand vil, etsetera, etsetera, yo sòti yon videyo kote yo menase lapolis de Minneapolis epi, yo guys, imajine, yo woule sou tout stasyon radyo yo mizik Fuck the police! Tout radyo nèt nan tout stasyon ap woule Fuck the police! Fuck, fuck, fuck the police! An gwo, nenpòt moun ka yon Anonymous. Ou menm k ap gad videyo sa, ou ka yon Anonymous si w vle. Depi w gen konpetans yo e w prè. Donk, si w vle konn plis bagay toujou sou Anonymous, m ap mete plizyè link nan videyo sa. Epi pataje l bay plizyè zanmi w, fanmi w, konsa tou y ap aprann e y ap konn plis bagay toujou. Epi yon like, yon support, pa bliye on est ensemble. Tchaw tchaw, it's your boy Nebio. À très bientôt.